Nan semèn sa, lòt semèn, ou pral wè moun Biden yo pral apwouve anpil. Tande m. Moun Biden yo pral apwouve anpil. Si w gen moun ki gen demand rezidans ou la, depi yo fè yon kout fil pou ou la, yo konn kiyès pou l rele, rezidans ou apwouve rapid. Depi m di w pa fè sa, pa fè sa. Paske nèg yo pral mele bagay la nan men Trump la. E tande m, se mwen k ap pale. Nèg yo pral asire yo, yo fè tout peyi an Ewop, yo retire kò yo sou Trump. Tande m. Se gwo gè k pral gen la a. E, paske, ban m di w yon bagay. E sa k fè m toujou di nou sa. E sa k fè m di nou m pa konprann Babekyou. M pa konprann polisye, m pa konprann pèp la. Paske pèp se pi gwo bagay ki egziste. Si w wè Trump ka bat tout nèg sa yo. Ban m di w, Trump bat Lafrans, Trump bat Kanada, Trump bat tout peyi. Peyi Trump pa bay, Trump pa bat Larisi, Trump pa bat Lachin, paske peyi sa yo te pou Trump. Apre sa, Trump bat tout lòt peyi nèt. Pa gen peyi ki te vle Trump. Tande m, se mwen k ap pale. Men pèp, se pèp ki bay pouvwa. Se sèl an Ayiti, se gang avèk lajan k bay pouvwa. Lajan bay pouvwa nan gwo peyi yo tou. Men pèp se pi gwo bagay.